Anaïka renmen di: Papa, papa, papa. Avèk anpil eksitasyon, Samyèl reponn: Papa. Epi li kontinye konvèsasyon an menm si Anaïka pa di: Papa. Repetisyon enpòtan anpil nan devlòpman langaj. Menm konvèsasyon sa a ap repete souvan pandan tout jounen an epi pandan plizyè semèn. Li enpòtan pou w eksplore lòt son vwayèl tibebe a fè epi ajoute lòt son yo sou sa l ap di pou ka elaji vokabilè li. Ana kontinye ede Anaïka devlope langaj li nan repete ak li sa l ap di epi ajoute mo senp ak son sa yo. Ana ak Samyèl kontinye fè sa chak jou. Lè Anaïka gen 7 ou 8 mwa, li di kèk mo tankou manman, bibwon, gode, lèt. Si w kontinye sèvi ak estrateji manman konn itilize lè w ap jwe oswa lè w ap pale ak pitit ou a, kèlkeswa laj li genyen, w ap travay pou devlope lakay li bonjan aptitid sosyal ak kominikasyon.